Si pidiera, si diera. Si pidiera vle di si m te mande, o sibjektif. Si diera, li vle di si m te bay. Si pidiera, li soti nan vèb pedir. O sibjonktif enpafè, li konjige konsa, yo pidiera, tú pidieras, él, ella pidiera, nosotros pidiéramos, ellos pidieran. Mentnan, nan mo fraz, yo souvan itilize avèk pidiera. Si m te mande èd, yo ta ede m. Si m te mande èd, yo ta ede m. Si yo pidiera ayuda, me ayudarían. Si yo pidiera ayuda, me ayudarían. Si m te mande lajan, mwen ta achte manje. Si m te mande lajan, mwen ta achte manje. Si yo pidiera dinero, compraría comida. Si yo pidiera dinero, compraría comida. Si m te mande pèmisyon, mwen ta antre. Si m te mande pèmisyon, mwen ta antre. Si yo pidiera permiso, entraría. Si yo pidiera permiso, entraría. Si m te mande konsèy, mwen ta aprann. Si m te mande konsèy, mwen ta aprann. Si yo pidiera consejo, aprendería. Si yo pidiera consejo, aprendería. Si m te mande travay, yo ta aksepte m. Si m te mande travay, yo ta aksepte m. Si yo pidiera trabajo, me aceptarían. Si yo pidiera trabajo, me aceptarían. Si w te mande èd, yo ta ede w. Si w te mande èd, yo ta ede w. Si tú pidieras ayuda, te ayudarían. Si tú pidieras ayuda, te ayudarían. Si w te mande lajan, yo ta ba ou li. Si w te mande lajan, yo ta ba ou li. Si tú pidieras dinero, te lo darían. Si tú pidieras dinero, te lo darían. Si w te mande pèmisyon, ou ta ka antre. Si w te mande pèmisyon, ou ta ka antre. Si tú pidieras permiso, podrías entrar. Si tú pidieras permiso, podrías entrar. Si w te mande manje, ou pa ta grangou. Si w te mande manje, ou pa ta grangou. Si tú pidieras comida, no tendrías hambre. Si tú pidieras comida, no tendrías hambre. Si w te mande konsèy, ou ta konprann pi byen. Si w te mande konsèy, ou ta konprann pi byen. Si tú pidieras consejo, entenderías mejor. Si tú pidieras consejo, entenderías mejor. Si li te mande èd, yo ta ede l. Si li te mande èd, yo ta ede l. Si él pidiera ayuda, lo ayudarían. Si él pidiera ayuda, lo ayudarían. Si li te mande lajan, li ta resevwa li. Si li te mande lajan, li ta resevwa li. Si él pidiera dinero, lo recibiría. Si él pidiera dinero, lo recibiría. Si li mande padon, yo ta padone l. Si li te mande padon, yo ta padone l. Si li te mande padon, yo ta padone l. M ap di, si él pidiera perdón, lo perdonarían. Si él pidiera perdón, lo perdonarían. Si li te mande travay, yo ta aksepte l. Si li te mande travay, yo ta aksepte l. M ap di, si él pidiera trabajo, lo aceptarían. Si él pidiera trabajo, lo aceptarían. Si li te mande konsèy, li ta aprann plis. Si li te mande konsèy, li ta aprann plis. M ap di, si él pidiera consejo, aprendería más. Si él pidiera consejo, aprendería más. Vwala. Mentnan, nou pral ba ou pou fi, lè se fi. Si li te mande èd, yo ta ede li. Si li te mande èd, yo ta ede li. M ap di, si ella pidiera ayuda, la ayudarían. Si ella pidiera ayuda, la ayudarían. Si li te mande lajan, li ta genyen li. Si li te mande lajan, li ta genyen li. M ap di, si ella pidiera dinero, lo tendría. Si ella pidiera dinero, lo tendría. Si li te mande pèmisyon, li ta antre. Si li te mande pèmisyon, li ta antre. Si ella pidiera permiso, entraría. Si ella pidiera permiso, entraría. Si li te mande sipò, li ta resevwa li. Si li te mande sipò, li ta resevwa li. M ap di, si ella pidiera apoyo, lo recibiría. Si ella pidiera apoyo, lo recibiría. Si li te mande konsèy, li ta vin pi bon. Si li te mande konsèy, li ta vin pi bon. M ap di, si ella pidiera consejo, mejoraría. Si ella pidiera consejo, mejoraría. Vwala. Si nou te mande èd, yo ta ede nou. Si nou te mande èd, yo ta ede nou. M ap di, si nosotros pidiéramos ayuda, nos ayudarían. Si nosotros pidiéramos ayuda, nos ayudarían. Kòman m di, si nou te mande lajan, nou ta resevwa li. Si nou te mande lajan, nou ta resevwa li. Si nosotros pidiéramos dinero, lo recibiríamos. Si nosotros pidiéramos dinero, lo recibiríamos. Si nou te mande pèmisyon, nou ta antre. Si nou te mande pèmisyon, nou ta antre. M ap di, si nosotros pidiéramos permiso, entraríamos. Si nosotros pidiéramos permiso, entraríamos. Si nou te mande sipò, nou ta avanse. Si nou te mande sipò, nou ta avanse. M ap di, si nosotros pidiéramos apoyo, avanzaríamos. Si nosotros pidiéramos apoyo, avanzaríamos. Pou m di, si nou te mande konsèy, nou ta aprann. Si nou te mande konsèy, nou ta aprann. Si w te di, si nosotros pidiéramos consejo, aprenderíamos. Si nosotros pidiéramos consejo, aprenderíamos. Vwala, se vrè repons sa. Mentnan, nou pral itilize yo. Si yo te mande èd, yo ta ede yo. Si yo te mande èd, yo ta ede yo. M ap di, si ellos pidieran ayuda, los ayudarían. Si ellos pidieran ayuda, Los ayudarían. Vwala. Si yo te mande lajan, yo ta genyen li. Si yo te mande lajan, yo ta genyen li. Si ellos pidieran dinero, lo tendrían. Si ellos pidieran dinero, lo tendrían. Lo tendrían. Si ellos pidieran dinero, lo tendrían. Si yo te mande pèmisyon, yo ta antre. Si yo te mande pèmisyon, yo ta antre. Si ellos pidieran permiso, entrarían. Si ellos pidieran permiso, entrarían. Si yo te mande sipò, yo ta avanse. Si yo te mande sipò, yo ta avanse. M ap di, si ellos pidieran apoyo, avanzarían. Si ellos pidieran apoyo, avanzarían. Si yo te mande konsèy, yo ta vin pi bon. Si yo te mande konsèy, yo ta vin pi bon. Si ellos pidieran consejo, mejorarían. Si ellos pidieran consejo, mejorarían. Vwala. Mentnan, si diera, ki vle di si m te bay, li soti nan vèb dar. Mentnan, kòman li konjige? M ap di o sibjonktif dar, o sibjonktif enpafè, vèb dar l ap yo diera, tú dieras, él, ella diera, nosotros diéramos, ellos dieran. Plis konjonksyon si, l ap vin si diera. Ok? La a, l ap vle di si m te bay. Vwala. Ok? Pa egzanp, si m ap di, si m te bay lajan, mwen ta ede fanmi m. Si m te bay lajan, mwen ta ede fanmi m. Si yo diera dinero, ayudaría a mi familia. Si yo diera dinero, ayudaría a mi familia. Si m te bay manje, pèsonn pa ta grangou. Si m te bay manje, pèsonn pa ta grangou. Si yo diera comida, nadie tendría hambre. Si yo diera comida, nadie tendría hambre. Si m te bay lanmou, mwen ta resevwa lanmou. Si m te bay lanmou, mwen ta resevwa lanmou. Si yo diera amor, recibiría amor. Si yo diera amor, recibiría amor. Si m te bay sipò, tout bagay ta chanje. Si m te bay sipò, tout bagay ta chanje. Si yo diera apoyo, cambiaría todo. Si yo diera apoyo, cambiaría todo. Si m te bay konsèy, mwen ta ede anpil. Si m te bay konsèy, mwen ta ede anpil. Si w te di, si yo diera consejo, ayudaría mucho. Si yo diera consejo, ayudaría mucho. Mentnan, si w. Si w te bay lajan, ou ta ede anpil moun. Si w te bay lajan, ou ta ede anpil moun. M ap di, si tú dieras dinero, ayudarías a muchos. Si tú dieras dinero, ayudarías a muchos. Si w te bay manje, ou ta sove lavi. Si w te bay manje, ou ta sove lavi. M ap di, si tú dieras comida, salvarías vidas. Si tú dieras comida, salvarías vidas. Si w te bay lanmou, ou ta kontan. Si w te bay lanmou, ou ta kontan. Si tú dieras amor, serías feliz. Si tú dieras amor, serías feliz. Si w te bay sipò, ou ta chanje bagay. Si w te bay sipò, ou ta chanje bagay. Si tú dieras apoyo, cambiarías cosas. Si tú dieras apoyo, Cambiarías cosas. Vwala. Si w te bay tan, ou ta aprann plis. Si w te bay tan, ou ta aprann plis. M ap di, si tú dieras tiempo, aprenderías más. Si tú dieras tiempo, aprenderías más. Si li te bay lajan, li ta ede fanmi li. Si li te bay lajan, li ta ede fanmi li. Si se gason, m ap di, si él diera dinero, ayudaría a su familia. Si él diera dinero, ayudaría a su familia. Si se fi, m ap di, si ella diera dinero, ayudaría a su familia. Si li te bay manje, li ta ede lòt moun. Si li te bay manje, li ta ede lòt moun. M ap di, si él, si se gason, si él diera comida, ayudaría a otros. Si él diera comida, ayudaría a otros. Si se fi, m ap di, si ella diera comida, ayudaría a otros. Si li te bay lanmou, li ta kontan. Si li te bay lanmou, li ta kontan. M ap di, si él diera amor, sería feliz. Si él diera amor, sería feliz. Si se fi, si ella diera amor, sería feliz. Vwala. Si li te bay sipò, tout moun ta chanje. Si li te bay sipò, tout moun ta chanje. Si él diera apoyo, cambiaría todo. Si él diera apoyo, cambiaría todo. Ok, si se fi, n ap di si ella diera apoyo, cambiaría todo. Si li te bay konsèy, li ta ede anpil. Si li te bay konsèy, li ta ede anpil. M ap di, si él diera consejo, ayudaría mucho. Si él diera consejo, ayudaría mucho. Mentnan, si nou te bay lajan, nou ta ede anpil moun. Si nou te bay lajan, nou ta ede anpil moun. Si nosotros diéramos dinero, ayudaríamos a muchos. Si nosotros diéramos dinero, ayudaríamos a muchos. Si nou te bay manje, pèsonn pa ta grangou. Si nou te bay manje, pèsonn pa ta grangou. Si nosotros diéramos comida, nadie tendría hambre. Si nosotros diéramos comida, nadie tendría hambre. Si nou te bay lanmou, nou ta kontan. Si nou te bay lanmou, nou ta kontan. Si nosotros diéramos amor, seríamos felices. Si nosotros diéramos amor, seríamos felices. Si nou te bay sipò, nou ta chanje tout bagay. Si nou te bay sipò, nou ta chanje tout bagay. M ap di, si nosotros diéramos apoyo, cambiaríamos todo. Si nosotros diéramos apoyo, cambiaríamos todo. Si nou te bay konsèy, nou ta ede anpil. Si nou te bay konsèy, nou ta ede anpil. M ap di, si nosotros diéramos consejo, ayudaríamos mucho. Si nosotros diéramos consejo, ayudaríamos mucho. Mentnan, si yo te bay lajan, yo ta ede anpil moun. Si yo te bay lajan, yo ta ede anpil moun. M ap di, si ellos dieran dinero, ayudarían a muchos. Si ellos dieran dinero, ayudarían a muchos. Si yo te bay manje, pèsonn pa ta grangou. Si yo te bay manje, pèsonn pa ta grangou. M ap di, si ellos dieran comida, nadie tendría hambre. Si ellos dieran comida, nadie tendría hambre. Si yo te bay lanmou, yo ta kontan. Si yo te bay lanmou, yo ta kontan. Si ellos dieran amor, serían felices. Si ellos dieran amor, serían felices. Si yo te bay sipò, tout bagay ta chanje. Si yo te bay sipò, tout bagay ta chanje. M ap di, si ellos dieran apoyo, cambiarían todo. Si ellos dieran apoyo, cambiarían todo. Si yo te bay konsèy, yo ta ede anpil. Si yo te bay konsèy, yo ta ede anpil. M ap di, si ellos dieran consejo, ayudarían mucho. Si ellos dieran consejo, ayudarían mucho. Vwala. Nou kanpe la. Si w te renmen sa k fèt la, pa bliye kite yon like, abòne avèk chanèl si w potko fè sa, se sèl fason ou ka ede chanèl la, li menm li avanse. E, ebyen n ale, n ap tounen ankò pou yon lòt pi bèl videyo. Babay.